Se ti nonm sa, e kòmsi m te ka di w, m pa santi l dijere sou lèstomak mwen ditou, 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 ditou. Kisa l fè w menm, Lèlè? Li pa yon timoun ki konn joure, li trè respektye. Reflechi tou, pase pou, ti nonm sa twò cho pou Aïcha wi. Ah. Bon, m gen enpresyon, menm avèk pantalèt, li pa vle Aïcha dòmi andedan kay sa la. Men Lèlè poko, se pa marye yo marye Lèlè. Se pa madanm ak mari yo ye. Men ti nonm sa twò cho, m pa gen pwoblèm pou marye. Lèlè, ou antre twò fon nan relasyon mesye dam yo Lèlè. Bon, mwen menm m ap pale avèk pantalèt. Bon, mwen menm daprè mwen menm, Aïcha pa gen sa k rele soutyen an tou, men li pa kite Aïcha dòmi ak soutyen. Lèlè, paran m pa t konn ba ou tout pwoblèm sa yo non Lèlè. Sa k ap pase konsa? Gon lè menm, m fè espre m al frape pòt la. Sa vle di, menm nan pòt yo w al frape. Sa w te bezwen nan pòt la, w t al frape pòt la, Lèlè? M jis, m te bezwen Aïcha. Anben Aïcha pa pitit mwen. M bezwen Aïcha lè m al frape vye pòt la. Oh. M prèske wè Aïcha e kòmsi jan w te fè. Ou fè m sezi, Lèlè. Jan w te fè Aïcha. Ou antre w al frape pòt la, ou jwenn Aïcha jan manman l te fè l. E kòmsi se jan w te fè. Lèlè. Non, men pou ki rezon ki fè m di sa? Paske se pou m montre w ti nonm nan asepte Aïcha pa ka dòmi avè l. Bagay sa ban m pwoblèm. De tanzantan, yo fèmen kò yo anndan kay la. Paske m pa vle rive anfas lepè a pou m al esplike l tout bagay sa yo. Men kanmenm, fò w di m sa, ou pa ka fè yon bagay konsa si w pa di papa m. N ap fin di manman w sa avan, apre sa, n ap eseye pale avèk papa w. Kòm jodi dimanch, manman w pa al travay, manman w gen dwa deyò, ann soti deyò, n al pale avèk manman w, n al di l sa. Paske m te marye ansanm avè w, nou pa t marye pou n te ret nan yon lanfè, cheri. M te marye avè w pou m te kapab rete nan yon paradi. Sèl papa w koz lanmou sa a tounen yon lanfè, cheri. Ou konnen se desten ki chwazi, desten ki mete nou ansanm. Papa w pa ka separe nou. Men si l ap bay ti pwoblèm, relasyon an manke alèz kanmenm, fòk nou ka, nou pa timoun piti, cheri. Nou zanmi twò lontan. E pa touye m t ap touye w non. Men m oblije. Rèd lè w renmen yon moun.